Bonswa, bonswa tout moun. Nou konnen deja, non pa m se Bright e mwen se yon envestisè nan Forex Market e mwen ap aprann trading nan IM Mastery Academy. Sa vle di tout sa ke mwen pataje ansanm avèk nou, se nan IM Mastery Academy ke mwen aprann yo. So, jodi a m vle fè yon kout videyo pou m te pataje kèlke tip, anfèt kèlke konsèy yon moun kapab aplike avan ke li envesti nan mache kripto a, ok? Men ann nou li disclaimer sa. Envestisman nan kripto gen risk ladan l. Riske lajan ke w prè pou pèdi. Tout website ou aplikasyon ke nou site nan videyo sa, pa peye nou pou sa, epi nou pa responsab okenn domaj. Nou pa coach finansye, nou pa la pou di moun sa pou yo fè ak sa pou yo pa fè ak lajan yo. So, dabò, m pa kwè m oblije di rale mennen vini, kisa ki kripto, etc. M panse ke m gen plizyè videyo sou Instagram ke m pale de sa deja. Ou dimwens, nou kapab fè pwòp rechèch pa nou, ok? Men, sa ke nou pa konnen, se ke, anfèt, gen kèlke bagay ke pou nou fè avan ke nou envesti nan nenpòt ki kripto li ye a, ok? E m toujou ap pran egzanp lan trè senp. Si ke m di ke m pral nan mache, pa egzanp, oubyen m pral nan market, e ke m pral achte yon mango, ok, yon zaboka, pa egzanp, m ap toujou pran le swen, m ap toujou pran le tan pou m chèche zaboka k bon, zaboka anpil moun pa manyen, zaboka k pa kraze. M ap pran le swen, le tan pou m achte zaboka k bon an, pou m kapab ale lakay mwen avè l, pou m kapab achte. Ebyen, poukisa nou pa fè menm jan ansanm avèk lajan nou? Anvan ke nou envesti nan kripto, anvan ke nou envesti nan nenpòt kripto li a, nou pa pran le swen, nou pa pran le tan pou nou aprann konnen kripto a avan. Pa paske entèl oubyen entèl di m envesti nan tèl kripto, mwen menm pou m envesti ladan. Ok? So, yon moun gen dwa pale de kripto a, se vre mwen enterese e ke mwen al gade, m al chèche enfòmasyon pa m, e mwen fè konklizyon pa m pou m konn si m ap envesti ladan, a si m p ap envesti ladan. So, premye website ke m ap prezante nou jodi a, anfèt, premye bagay nou gen pou nou fè, se ale sou coinmarketcap.com. Ok? Lè n ale sou coinmarketcap.com, n ap wè tout lis kripto yo la, ok? N ap wè yon pakèt kripto yo liste la, ok? Kounye a, ki premye bagay ki enpòtan? Premye bagay ki enpòtan, se konnen ki sa kripto a ye. Lè m di ki sa kripto a ye, ki pwojè l, e ki moun ki vin avè l, ki moun ki kreye l. Bon, pandan m sou Stellar la, ann chwazi Stellar. Ok, la nou chwazi Stellar, li ba nou enfòmasyon, e la nou wè li ekri Stellar, la li ba nou rank nimewo 17, e sa se website Stellar, sa se kominote yo, etc. Sa se yon pakèt lòt enfòmasyon. La se white paper. White paper a, se yon papye ki vrèman enpòtan, ki pral, anfèt, ki eksplike konsensis kripto a. Lè m di konsensis lan, kijan ke l pral fonksyone nan blockchain, kijan ke l fonksyone matematikman. E, bon, pati sa a, li gen dwa pa enterese tout moun, byen ke mwen menm pafwa li enterese m, ok? So, pati sa a gen dwa pa enterese tout moun. Dezyèm bagay ou gen pou fè, se pou konnen kisa ki Stellar, ok? XLM, price live data, ok, ok. So, premye bagay m gen pou m konnen, se konnen kisa ki Stellar. Pa m nan an anglè, men pa w la ka an fransè, espanyòl, nenpòt lang ou vle a. Ok? Bon, sof kreyòl, byen si. So, la, li eksplike m kisa ki Stellar la. Ok? La, li di m ki moun ki vin avèk Stellar, ki moun ki kreye Stellar. E anplis, li di m sa k fè Stellar inik. Donk, li ban m avantaj, e, anfèt, kisa k pou ka pouse m plis achte Stellar. Si ke sa l prezante m yo pa konvenk mwen, mwen menm, m p ap achte. Ok? Ou dimwens, m p ap envesti nan kripto sa. Ok? So, li ba nou kèlke lòt paj ankò ki relye ansanm avèk paj sa. Li ba nou yon pakèt lòt enfòmasyon sou Stellar. E li ba nou pwojè a tou. Ok? Li ba nou pwojè a tou, nan What Makes Stellar Unique, kisa k fè Stellar unique. La, l ap pale de pwojè a. Ok? Donk, se pwojè e kripto a ki pou pouse w envesti nan kripto a. Premye bagay. Dezyèm bagay ou gen pou gade, se market cap lan ansanm avèk supply lan. Ok, nou prale nan Stellar. Ok, 17, ok, men Stellar. Se market cap lan ansanm avèk supply lan. Tout enfòmasyon sa yo enpòtan tou. Sa k fè tout enfòmasyon sa yo enpòtan? Paske yo fè enpak sou pri market lan, anfèt, sou pri Stellar ye kounya, ok? Market cap lan, nou gen dwa wè se 10 milyon, anfèt, se 10 milya. Sa se 10 milya 881 milyon 688 mil dola, market cap li. Epi supply lan, ki se kantite Stellar ki genyen sou mache a. Pa bliye, market cap lan, li pa ka plis ke sa. Lè m di li pa ka plis ke sa, yo prevwa, anfèt, yo enjekte Stellar pou 10 milya 881 milyon 688 mil 0.88. So, m gade, m pa vle fè erè. Pa wè, pa wè. So, la nou gen supply lan, supply lan ki eksplike, supply lan ki eksplike, supply lan ki eksplike kantite, anfèt, sikile, anfèt, supply ki ap sikile nan mache a. La, l ap eksplike kantite Stellar ki ap sikile nan mache a, ok? Epi la, nou gen volim 24 èdtan. Sa vle di kantite volim Stellar moun achte nan dènye 24 èdtan. Tout bagay sa yo, se bagay ki enpòtan avan ke ou achte nan yon kripto. Pe enpòt kripto li a. Sa, se yon bagay ki vrèman enpòtan, ok? Menm si se pa Stellar, menm si se yon lòt kripto, etsetera. Sa, li vrèman enpòtan. Kounye a, sa pou nou konnen tou, se ke kripto yo pa move sèlman an fonksyon teknik, ou di mwen sa sèlman pa enpòtan. Sa w gen pou fè, ou gen pou apwofondi rechèch ou. Ou prale sou lòt website, tankou investing.com, e Bloomberg. Ok? Ok? La m nan Bloomberg. Ok? Ki premye news nou wè ki gen sou Bloomberg, sa, y ap pale de Bitcoin. Ok? Bitcoin, Bitcoin, Elon Musk, etsetera. Donk, sa, se yon paj kote ke, ki bay news ekonomik. Ki bay news ekonomik, politik tou, men ki ka gen enpak sou ekonomi, pe enpòt peyi an, Etazini, nenpòt sa li ye. Ok? Kote ke, oh, kote ke la, m ka ale nan meni, pa egzanp. Ok. M ka ale nan meni, market, currency, stock, kote li ankò? FX, Forex, etsetera. Bon, nou menm n ap apwofondi rechèch nou. N ap apwofondi rechèch nou, but li gen yon kote m konn klike la. E, ok, vwala, home epi crypto. Ok? So, la lè m klike nan crypto, li pral ban m tout dènye news ki gen apwopo de crypto. Bitcoin an ki moute desann, l ap pale de Elon Musk, l ap pale de yon pakèt enfòmasyon la, yon pakèt enfòmasyon, e yon pakèt enfòmasyon la, ok? Gen yon pakèt enfòmasyon la, enfòmasyon yo, yo la, yo la, e nou wè fundamental, jan ke m toujou di, avan ke w envesti nan yon market, fòk ou fè analiz fondamantal, fòk ou fè analiz teknik, epi fòk ou konnen pati an psikoloji an tou, ok? Pa sèlman Bloomberg, gen investing.com, e, anfèt, bloomberg.com, investing.com. Dayè nou wè nou tou liste yo la. Sa se yon website ke m itilize anpil, sof sa, sa la lontan. M itilize anpil, m just klike sou yo, epi m moute sou yo. Ok? La nou pral nan investing.com. Se prèske menm jan ansanm avèk Bloomberg. Ok, menm jan ansanm avèk Bloomberg, m ap klike sou market la, indice, stock, currency, cryptocurrency, ok, epi la m klike sou all cryptocurrencies. So, la ban m tout enfòmasyon. Menm si pa m nan an anglè, pou lè w kapab mete l an fransè. La, ou ka chanje lang nan, ok. So, lè w ka chanje lang nan, ou mete l an fransè si w vle, ok. So, n ap wè se menm bagay yo, se menm bagay yo, sof ke w ap jwenn gen de twa news e, ki sou investing, ki pa sou Bloomberg, ki sou Bloomberg, ki pa sou investing, ki pa sou CoinMarketCap, men de twa news ki, wi, de twa news ki, de twa news an plis, de twa news an mwens, ki pa vrèman fè gwo diferans, ok? Donk, sa se bagay pou nou konnen avan ke nou envesti nan kripto. M espere apre videyo sa, nou p ap just envesti nan kripto lè ke yon zanmi nou, yon atis oubyen nenpòt moun nan, nenpòt moun nou jwenn sou rezo pale nou de yon kripto e ke nou menm nou just envesti ladan. N ap pran tan nou, n ap pran le swen pou nou envesti nan yon bon kripto, nan yon kripto ki gen yon bon pwojè. Pa egzanp, si ke w ap envesti nan yon kripto ki gen yon pwojè k ap dire 1 an, epi ou menm w ap achte kripto, w ap achte l pou ou menm w ap fè pwojè 5 an sou li. La l pa make sense. Men pa kont, si w fè rechèch, ou konnen ke kripto sa se yon kripto, lè w ap gade pwojè a, se pa yon pwojè ki ka soude, ki ka rete pou yon pakèt tan, bon, pa lapèn m envesti ladan. Ok? Donk, Guys, toujou fè enfòmasyon apwopo de kripto a. E sitou mache kripto a, li bokou plis fondamantal ke teknik. Ok? Sa ke nou wè nan chart yo, sa ke nou wè nan chart yo, pa egzanp, la nan TradingView, yo enpòtan, men sa yo, yo vrèman enpòtan tou nan mond kripto a. Ok? So, se sa m te gen pou m montre nou jodi a, guys. Bye bye. N a wè nan lòt videyo.